Ayiti, gouvènman an ansanm ak sektè konsène yo ap mennen konsiltasyon pou fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa. Epi Premye Minis ayisyen an Garry Conille reyaji sou sanksyon ke Lèzetazini pran kont ansyen prezidan Michel Martelly. Gran tit sa yo ak zòt pral devlope pou ou jounen jodi a nan bilten nouvèl nou ki se Randevou Enfo. Lòt gwo nouvèl nan aktyalite a, eben se sanksyon sa ke peyi Lèzetazini pran kont ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Anpil reyaksyon kontinye ap tonbe. Nou pral prezante w kèk reyaksyon jounen jodi a yon lòt fwa ankò. Toujou kesyon reyaksyon, eben se nan peyi Dayiti, pandan yon vizit ke l t ap fèt nan peyi, nan vil Okap, an nou di, se an Ayiti ke sa t ap fèt. Eben, Premye Minis Garry Conille te reyaji e l te mande peyi zanmi Ayiti, ki li menm pran sanksyon yo, ki vle di Lèzetazini, pou yo ta pataje ansanm avèk li enfòmasyon ke yo genyen. N ap rejwenn Gérard Maximo depi vil Okap ki te pran reyaksyon deklarasyon Premye Minis Garry Conille. Popilasyon ayisyèn nan leve yon jou e l tande ke youn nan yon peyi ki se zanmi l, ki gen anpil mwayen, anonse l ke yon ansyen prezidan ke l eli fè dè choz ki ase grav. Popilasyon an vle konprann. Li vle gen enfòmasyon, li vle gen detay, li vle apreyande sa k pase a. Donk responsablite Leta, se avan tou pou ke minis jistis la mande zanmi yo, silvouplè pataje avè m dokimantasyon an, pataje avè m enfòmasyon ke w genyen an, pou m ka konprann sa k pase a. Men dezyèmman tou, il fo ke enstitisyon k responsab pou sa yo, yo menm tou yo ka al gade sa k ap pase a de prè, yo ka al eseye konprann li, pou yo vin eksplike popilasyon an kisa bagay la ye an reyalite, ki fondman ki gen lan sa, e kote bagay sa sòti. Donk, responsablite Leta, se sa li. Men gon bagay m ap di nou ki trè enpòtan. Youn nan rezon ki fè ke se peyi zanmi nou k ap sanksyone, se paske sistèm jistis pa nou an pa fonksyone. Si sistèm jistis pa nou te fonksyone, si nou te pran responsablite nou pou ke genyen enpitabilite, nou pa t ap bezwen se lòt zanmi nou k oblije, lòt peyi patnè nou k ap fè sa. Mèsi Gérard Maxineau. N ap raple ankò yon fwa se te Premye Minis Garry Conille ki t ap reyaji depi vil Okap sou sanksyon sa ke peyi Lèzetazini pran kont ansyen prezidan Joseph Michel Martelly. Toujou reyaksyon, fwa sa nou prale nan lakou Miami. Nan Miami n ap rejwenn Luckson Sainvil ki li menm pwonmnen kamera l ak mikwo li pou fè yon mikwo twotwa pou l konprann e l tande ki jan kèk moun nan lakou Miami ap reyaji. Kisa yo panse de sanksyon sa ke peyi Lèzetazini pran kont ansyen prezidan Joseph Michel Martelly? Jan nou kapab wè l, se anba lapli nan Florida nou te trennen mikwo nou pou n te pran enpresyon kèk sitwayen ayisyen sou sanksyon ke peyi Lèzetazini atravè depatman Trezò ameriken pran kont ansyen prezidan Michel Joseph Martelly. Se yon sijè ki ekstrèmeman sansib, moun yo pa vrèman anvi pale. Men kèk moun ki reyisi ba nou oubyen kase ti moso lapawòl avèk nou, fè n konnen dabò se yon sanksyon ki pa etone yo, yo byen akeyi l. Sepandan, yo rete yon ti kras septik kanta swivi ki ka fèt aprè sanksyon sa yo. Plizyè ladan yo di nou Martelly toujou nan Florida ap kontinye fonksyone. Yo rete kwè se yon sanksyon ki ta dwe pi serye e gen lòt moun ki ta dwe sou lis sa. M wè, daprè jan bagay yo ye, e daprè jan m te konnen yo, m wè li merite sa. Li merite pou l ta, pou l gen sanksyon an sou li. Pase etan yon ansyen prezidan, se pa sa yo pou n ta ap tande de li menm. Pou mwen menm, m wè yo pran yon bon desizyon. Ok. M wè yo pran yon bon desizyon paske kote peyi a ye la, se yo menm ki koz. Peyi a plen gang toupatou, se yo menm ki mete zam nan men yo. Kapab gon dil ki mal fèt, so yo ka te mande ex prezidan yon bagay li pa dakò epi yo te sere l la pou li. Mwen se yon bagay, se yon sanksyon ki la deja e kounya yo parèt avè l. E sèl sa m te ka di. E bon tann dat Martelly la, kounya kòman fè kounya sanksyon sa vle di yo t ap mennen ankèt e kounya yo dekouvri kèk bagay? Non, sanksyon e pou Etazini, but pèp la renmen Martelly, so m pa kwè gen lòt sanksyon k ap kontinye non. M pa t wè ki lè l te tan, ki lè lè a te rive pou yo te rive sou Martelly. Men nan sans yo rive sou Martelly a, daprè sa m tande nan lari a, m pa satisfè. Martelly still lakay li la a nan Florida. Kisa sa vle di? On nonm tankou Martelly, se te ka voye Martelly desann Ayiti, petèt lè l gon fyèv. Petèt lè l gon fyèv epi ou wè gen kote pou wè l te ka ale, li t ap jwenn swen, men moun li te mete ak zam nan men yo koz li pa ka ale epi petèt li ta voye tèt li anlè lè l desann, li ta desann a yon bagay. Martelly, nòmalman te toujou di kiyès li ye. E malerezman Martelly te rive prezidan, men li te toujou di kiyès li ye. Sanksyon an pou mwen menm, fò sanksyon an ale pi lwen, piske Martelly, m konnen se yon òm fò, fòk sanksyon yo ale odela. Annatandan gen lòt etap ki franchi nan dosye a, Michel Joseph Martelly avèk gwoup li Sweet Micky pwograme pou 3 bal isi Ozetazini. Gen youn k ap fèt nan New York nan kad wikenn Labor Day, yon lòt nan New Jersey e yon dènye nan vil Washington. Depi Miami, Leta Florid, Luckson Sainvil pou VOA Kreyòl. Mèsi Luckson Sainvil. Nan aktyalite nouvèl yo ap rapousuiv nan Randevou Enfo, fwa sa nou nan peyi Dayiti. Menm moso aktyalite a, n ap fè w konnen ke fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a kòmanse fèt. Se konsa ke Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an bay sektè ki konsène yo jiska dat 26 dawout sa pou yo voye non reprezantan yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. An nou swiv yon repòtaj korespondan nou sou plas depi Pòtoprens, Yves Manuel. Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, nan yon kominike ki date 20 dawout 2024 la, sèmante dat 28 out 2024 la ap respekte pou fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a. CPT a konsyan de koz reta ki konstate nan pwosesis fòmasyon Konsèy Elektoral la. Pa konsekan, branch egzekitif la akòde ak sektè ki poko dezinye reprezantan yo yon delè anplis k ap tèmine lendi 26 dawout 2024 pou kominike chwa yo. KEP a ap fòme disi fen mwa dawout 2024 la, si n fè konfyans ak eksplikasyon manm Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an. Konseye prezidansyèl yo ap analize koz reta ki gen pou wè ak fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a, etandone ke reta sa a li eksplike pa divès rezon, tankou kontestasyon ki ap fèt bò kote sètèn enstitisyon ak òganizasyon menm sektè, genyen tou yon lòt kote tèm referans lan ki pa respekte bò kote òganizasyon sa yo. Daprè direktè egzekitif Òganizasyon Sitwayèn pou yon Nouvèl Ayiti, OCNH, Mèt Camille Occius, sektè dwa moun nan ap gen pou kominike non reprezantan yo an nan Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an vandredi 23 dawout sa a. N ap soulinye, laprès ak legliz katolik se 2 sektè ki pa fè objè de kontestasyon nan dezinyasyon reprezantan manm yo nan Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Mwen se Yves Manuel depi Pòtoprens pou VOA Kreyòl. Mèsi Yves Manuel. Toujou nan Pòtoprens n ap rete pou n fè w konnen ke korespondan nou sou plas Renan Toussaint te swiv pou nou yon konferans pou laprès ke Mèt Arnel Rémy ansanm avèk yon jounalis te bay sou kesyon rapò sa. Rapò sa ke dcpj te fè, dcpj soti a rapò sa e nan rapò a li site non plizyè jounalis. Ann ale avèk Renan Toussaint. Nou pral fè yon aksyon an habeas corpus préventif paske gen menas kont la liberté individuelle de ses clients, de ses journalistes. Mèt Arnel Rémy, ki prezante tèt li kòm avoka 4 jounalis ayisyen non yo figire nan yon kèlkonk rapò dcpj ki fè konnen ke li pral fè yon aksyon an habeas corpus préventif le fèt ke gen menas kont libète endividyèl kont kliyan l yo. M pa oblije tann ke dcpj voye rapò lan nan pakè. M pa oblije tann ke dcpj arete mesye yo. Donk mwen menm kòm avoka, wòl mwen vini. Wòl mwen se akonpanye kliyan yo, fè pwosedi pou pwoteje libète kliyan yo. E travay sa, n ap sezi le tribunal de première instance pou n fè habeas corpus préventif lan, paske se yon refere sur le plan individuel ke l ye. Mennen pou n di, ekoute, dwayen, gon rapò ki sòti, gon jounalis ke yo arete ki ta fè de twa deklarasyon, ki ta di ke jounalis sa yo ta gen kèlkonk lyen avèk bandi. Men kounye a, piske m konnen dwa a se yon syans de prèv li ye, donnez-moi les faits et je vous donne le droit. Mèt Anel Rémy di l ap goumen pou fè respekte dwa jounalis yo li estime, daprè lalwa, ki gen dwa pale ak nenpòt moun an respektan règ repiblikèn yo. Se yon dosye ke n ap swiv pou ou. Renan Toussaint pou VOA Kreyòl, Pòtoprens. Mèsi Renan Toussaint, e nou konnen ke.